nèg, tout moun ap pale, yo di se nèg Ti Makak yo ki tiye Eric Jean Baptiste. Pandan e nou konnen depi Boutilye rive Kafou, nou konnen tout sa yo ye pou toutouri, malere, malerèz ki te anlè a, li mete tout deyò, kraze kay yo, epi l voye yo nan ti kounouk anba nan zòn Oberi pou y al rete. Tout moun konnen ke m ap fè yon batay enterè a misye. Leta ayisyen konnen, ni chèf de lapolis, ni minis, ni senatè, tout moun konnen se batay sa m ap fè a Toto. Men, nan moman yo la, m vin wè Toto vire bagay la sou mwen, l vle vire l an politik sou mwen, l vle fè yon batay politik avè m. Pou l jwenn fòs lapolis la, pou vin goumen avè nou, pou vin tiye popilasyon an nan fè sa. E masak ap fèt nan Laboul. Jounalis visye yo, sa yo bay kòb pou yo pale yo, san ezite, yannik tou di, e nèg Ti Makak. Tout sa k fèt nan Laboul la, o nivo Laboul la, Petyonvil la, yo di se nèg Ti Makak. Sa di yo peye yo pou yo fè travay sa menm. Malgre tout moun konnen m ap fè batay sa, se batay enterè. M di tout moun konnen, minis konnen, chèf de lapolis konnen, pa janm gen yon entèvansyon ki fèt. Okontrè, se yo menm ki mete abò nèg sa yo, y ap chache fòs lapolis sa. Y ap pran pòz y ap di nou se gang, nou se bandi, pandan n ap goumen pou enterè nou. N ap goumen pou enterè nou. Paske misye pa ka di depi lè n te la, si n te konn al anmède l nan taraz li a. M konnen de taraz a tou, an Tomasen vire. Se Toto ki gen kontwòl tout sikwi sa yo. Li gen chèf gang li menm, tout moun konnen l deja. Tout moun konnen Edga, chèf gang li an. Yo pa janm site non l nan anyen. Bon, men sitwayen an mouri la, bon. Jounalis yo menm, san ezite ankò, yo di se nou ki tiye sitwayen an ki se Eric Jean Baptiste. Men nou menm Ayisyen, kilè n ap chanje? Kilè n ap sispann kouri dèyè ti monnen moun pou n fè tenten? Sou ti pou jounalis sa yo. M pa t ap pale non, tout sèten de tan yo m pa t ap pale men jodi a la m deside lage odyo sa menm. E m lage l plis se pou jounalis visye yo, e pou yo m lage l menm. Bon, pitit nèg la yo kidnape l. Bon, m pa konnen si se yon mansonj osinon yon verite, m pa konn kijan l ye. San ezite, Yanick di se nèg Ti Makak. Bon, wè jou swa sa lè m tande yo pran pitit misye. Yo di nou menm jou swa sa m mal dòmi, rezon k fè m mal dòmi, m te dwe wè misye nan menm boul te ye. M te dwe wè misye nan menm boul te ye. Paske si e lajan k misye genyen ki fè l ap bat kò l la, m t ap pran anpe nan men misye. Konprann men domaj. Men domaj. E goumen politik sa k ap fèt la Toto. Ou vire l an politik sou mwen yon fason pou jwenn fòs lapolis la, e pa vre? Bon. E popilasyon an konnen tou. Nou menm. Nou pa batay n ap fè a, nou pa batay, e pa pou sa n ap batay. Nou pa fè abitrè sou moun. Tout vire n ap di nou, nèg Ti Makak pran machin ap vire. E tout jounen. Konbyen moun ou tande nèg Ti Makak yo tiye pandan y ap vire nan zòn nou di yo? Konprann? Machin mwen m vire l nan grenye, m vire l nan piwon. Konbyen moun ou tande ke yo tiye nan zòn sa yo? Apre m rive jis Laboul pou m al fè masak, yo tiye, bon, yo tiye yon pakèt moun avan la, prè de 6 moun, chofè moto, machann gaz, yo tiye tout. Jounalis visye yo. Annik di, nèg Ti Makak. E batay politik n ap mennen sou mwen an, m te gentan la pou m mouri deja, m pa pè l e m p ap janm pè l ankò. Konprann? Si m gen zam jounen jodi a, e Toto k fè m gen zam nan men m. Paske li ki te soti pou l tiye nou, tout fanmi nou. Ou konprann? Misye tiye tonton m. A nèg komisarya sa yo menm, komisarya Tomasen sa yo menm. Y al pran tonton m nan lakay li menm, y al tiye l. Bon, malgre sa, m toujou rete jan m te ye a. M toujou aji ak rezon m. Pèp ayisyen, louvri je nou. E pa janm pè pale tou. Moun ki fè kòz, se pou n di li fè kòz. Pa janm bay manti, pa janm pè pale. E bann jounalis sa yo. E olye n pale de peyi, pou n jere dosye peyi a, ou konprann, politisyen yo k ap fin a peyi a. Nou pa pale de sa yo. Non. Depi nou bezwen fè hit, nou site non. Nou bezwen fè views, nou site non. Nou bezwen YouTube ba nou kòb, nou site non. E pa vre? Pèp la avè m, e pa paske m ti visye non. Si m te ti visye, pèp la pa t ap avè m non. E m pa t ap al janm kanpe anfas Toto pou enterè non. Ou konprann? E pou enterè m m ap defann nou. Ou konprann sa m di w non? Pale sa k nòmal, pale sa k verite, tande. Epi sispann site non pou n ka fè hit, tande, pou n ka fè views. Tande, pou YouTube ka ba nou kòb, e sa n bezwen. Pale nòmal de peyi a, pale, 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 pale a politisyen yo. Pou chanjman an, ou konprann? Pale a politisyen yo. Se yo k ap kraze, yo k ap kraze peyi a, ou konprann? Se yo menm. Sa avè yo pou nou pale. Konprann? Nou tou plis kwè sou kraze brize e detwi. Sou sa n toujou kanpe, pa sa? Ou konprann? Pandan nou wè politisyen yo k ap fin a peyi a. Pale de gaz la. Pale de lavi chè a, ou konprann? Pale de dola ameriken k ap monte e pa janm desann nan. E de sa yo pou n pale. Bann machann mikwo. Tout nèg, tout moun ap pale yo di se nèg ti makak yo ki tiye Eric Jean Baptiste. Pandan Eric Jean Baptiste pa t an afè avè m, m pa t gen okenn pwoblèm ak Eric Jean Baptiste pou m ta annik e tiye Eric Jean Baptiste konsa. E bagay politik sa n ap fè a, Toto a tout nèg li yo, m pa konnen an tout, m pa konnen moun politik yo. Jere politik nou, jere zafè politik nou. Pa melanje m nan dosye sa, tande. Kòm m wè fòs lapolis la, nèg Toto ap chache pou yo rejwenn mwen. Pou yo ka atake m, men m konn sa n ap jwe a, tande, m konn wòl n ap jwe a, tande. Wòl n ap jwe a, jwe l byen. Konprann? Kòm e pitit swèt mwen, e malere m ye. Jounalis yo menm, nenpòt sa nou annik tande, nou di nèg ti makak, yo peye nou menm pou n fè travay sa, pa vre? Yo peye nou menm pou n fè travay sa. Wè nou menm, nou menm, jounalis sa yo, se pou kraze peyi a la nou menm tou nou la tou. Paske wè di, sa k bon nou pa janm pale yo. E tenten nèt nou toujou pale. Konprann? Dosye peyi a la, nou pa janm pale de li. Gad jan peyi a ap fini, nou pa janm pale de li. E tenten nou toujou pale sètman. Politik sa p ap rive sou mwen, tande. Jere bagay politik nou, jere afè politik nou. Paske mwen menm, m pa nan politik. M pa konn anyen nan politik, m pa nan politik. Jere afè politik nou, tande. Kòm Toto politik sa w ap fè a, jere l a moun ou konnen. Pa mete m nan dosye Eric Jean Baptiste la. Mete m yon lòt kote. Pa mete m nan dosye Eric Jean Baptiste la. Mete m nan dosye tè a, konnen dosye tè m ap jere avè w. Ki rapò m gen ak Eric Jean Baptiste?